Bonjou, bonswa tout zanmi Jiji Prod ki toujou ap swiv mwen sou chanèl la ki pa janm lage. Nou ka wè gen yon bon ti tan nou pa tande m, men m toujou la, m toujou ap panse pou nou, panse de bagay, bèl bagay, panse tankou enspirasyon nòmal. Jodi a, m vin fè yon ti pale avè nou pou n kapab, kòman m te ka di sa, travay. M ap pale nou de travay. Travay, nou konnen travay se libète. Depi ou p ap travay, ou tankou se yon moun ki nan esklavaj. Èske ou konprann? Menm lè ou pa gen chèn nan pye, ou pa gen, ou pa mare, men ou nan esklavaj paske ou pa gen yon libète, moun fè w sa ou vle, moun pa gen respè pou ou. Sa vle di se de sa nou vin pale jodi a. Wè mwen menm, se travay m pral travay maten an la. M te ka kouche nan kabann mwen paske l fè fredi, m te ka rete nan kabann mwen, men kòman m pral peye kay, kòman m pral peye bil, kòman m pral peye tout bagay m gen m peye. E se sa ki pral ba w respè tou. Èske ou konprann? Se sa ki pral ba w respè nan sosyete a. Gen moun, depi ou p ap travay, ou te mèt fè gen diplòm ou ka genyen, ou te mèt konesè jan ou te ka konesè, ou p ap gen respè. Èske ou konprann? Ou p ap gen respè. M pa di w swadizan pou w pa tankou mete konesans nan tèt ou. Men, ou sipoze travay. Sa vle di toujou kreye yon tan pou travay. Dèfwa ou pa jwenn travay men ou kreye yon travay. Paske se pa tout lè w ap jwenn travay yo ba w travay men ou menm ou kreye pwòp travay ou, kreye pwòp biznis pa w. Èske ou konprann? Sa vle di se jis pou montre w lè w se yon jèn, ou an bòn sante, pwofite letan. Paske ou pral rive yon laj ou p ap ka travay ankò. E se si w pa t gentan pwofite letan nan epòk ou te gen sante a, ou te gen yon sante wobis, ou pa t travay, lè sa ou pral pase mal, yo pral di w granmoun sanwont. Lè sa timoun ou pral fè tou, timoun yo pral pase mal tou paske ou pa t prepare yon avni pou yo, ou pa t kite anyen pou yo. Ou pa t kite menm yon poul pou timoun nan ta di chch. Èske ou konprann? Sa vle di toujou travay, pa di konsa ou pa konnen jodi kòman demen ap ye, oubyen ou pral mouri, ou p ap nan fè byen pou lèzengra, non. Ou pa dwe viv, lè w se lòm ou pa sipoze ap viv sou lanmò. Èske ou konprann? Toujou fè pwojè, travay, fè pwojè, fè ekonomi pou kapab reyalize de gran bagay. Menm lè w pa gentan jwi yo, men pitit, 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 pitit ou ap jwi l. Se ti konsèy sa m te pote pou nou jodi a. N ap toujou wè m chak maten sou chanèl Jiji Prod. Abòne, like, pataje konsèy yo epi n ap pote pi bèl bagay pou toujou. Prèv.